pa m se John Le Israel, aktè pa w la. M ap envite w al abòne avèk Imaj Futur kote w ap jwenn pi bèl feyton k ap lage chak vandredi. Si w gen yon zanmi ki potko fè sa, pa neglije voye l al abòne avèk chanèl la, se konsa w ap toujou rete konekte ansanm avè nou e se konsa tou w ap kapab ede nou avanse avèk chanèl la. Isi menm. Ou konnen m ap fè ti mache. E ki kote w pral la? Al kay bòkò? Non, bò Nikòl la m prale. Bò Nikòl? Aprè tout sa k te pase yo? Hey! Pa di m yon bagay konsa. Se vre m konsyan. M konsyan sa m fè yo pa bon. Kounye a w konsyan sa w fè yo pa t bon? Wed, ou renmen ak pwòp zanmi Nicole. Kounye a la, ou bezwen pou l ba w yon dènye chans? Jan m te kwè nan ou, ou fè m wont. Bon. E. E papa, poukisa nou oblije chita la w ap fèmen pòt la? Ha! Poutèt kisa nou chita la n ap fèmen pòt la? O wi, bon nou chita deyò fèmen pòt la. Lòtrejou nou mwen, Jinwa, i vini la, ti kòb pou m te kenbe tè a. Mete jous anba matla, i tan menm ban m kout fyè, i fè m fèmen, leve matla, pran kòb la ba li pou l al fimen. E pa mwen ki fè l fè sa, papa, e pa mwen menm. Kounye a m gon ti kòb pou m te bon ti tè diri la, fò pòt la fèmen, se pou kle a ka defè m. Kle sa anvete fè m. O, o, papa, pa sa. Men jiskaprezan m pa gon asirans vrèman ke pitit lan se pitit mwen. Ni m pa di non. Nou te ansanm, men pa bliye l te kite w l te a Wed. Tout moun te wè l te fè l devan je tout moun, li pa t fè l an kachèt. Tout jounen se antre nan otèl, al nan bar, tout jounen al tout kote, tout moun te wè l. Youn nan grenn bagay ki rete grave nan mwen menm, se paske l di m mèt pa okipe pitit la, sof ke l pa t vle pou m pa t konn verite a. Non, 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 talè, talè, talè. Ayibi! Talè, talè. So, li te vle w konn verite an. Ayibi, m p ap ba w manti, mwen se fi m ye. Si w wè l chwazi pale avè w nan yon sans konsa, pitit la ka pou ou wi, baz. Ou pa tande sa m di w la, pa manyen m. Woy, men polis! Kòman sa? Polis! Ay, fòk m bouche!